Oh, mesye, gade kote mara manke lage m nan cho. Hey, Bondye, m te gen pawòl. Se pa sa m t ap. Nèg la vin lakay mwen tanzantan, li pote kòb pou mwen pou m mache. A chak segond, li toujou ap wè nan telefòn. Li pa ka fè yon minit san ke li pa sou mwen. Depi aprè pwogram nan, misye, m pa janm wè Dòfna non. Lè pou misye fin ban m tout story yo, m aprann ke fanm nan genlè bat misye. Fò m ta wè misye pou n pale. Ou menm ou gen chans madanm. Wi men palan de sa, m t ap pale w de Fatati. Ti nèg sa piti. Li toujou ap pale avè m, men m poko vle avè l non, ou konprann? Ah, m panse ke ou ta ka avè l kanmenm. Mwen m panse, mwen menm lide m panse se, mwen se kòmsi se mwen ki ta pral reponn ti Ou konn sa m pè? Paske m panse ou gentan ansanm avèk ti nèg la. Sa m pè a paske m pa vle kòmsi pou li gen, kòman yo di sa? Pou li gen lòt fi, konn gason e mafya yo. Sa koze sa, pou l pa kouri di w konsa ke l gen mennaj serye, men m pa ta konseye w pran chans lan non, men ou konnen. Konsèy m te ka ba w, ou ka mande l, eseye mande l pou wè poutèt sa pa. Menm lè m mande l, ou panse l ap janm di m wi? Ah, m pa panse kanmenm. Abitid, ann ale tande. Vakabon sa yo m. Bagay Dòf la menm non. M gen story pou misye. E fò misye ta ban m story paske m pa t menm kontan avè l. Misye te di m n ap koze, mwen m te di m ap koze. M ka plis story pou misye, m pa wè. Fò m ta wè misye pou m fin pale bagay. Misye, e kote m pral misye? Menm nan baz la m pa wè misye. Love? Misye pa vle vin nan baz la. Baby! Sa Rete, apa yo chita? Ha? Bon, al rapwoche yo pou mwen si se pa li. Bonswa, sa e pa Lovena? Wi, se Lovena. Fatati, ou te gentan bliye m? M pa bliye w non, men kòmsi tout moun sanble. E ti nèg sa l ap pale m nan? M sipoze mande w. Wi, li menm wi, poutan l toujou pale avè m. Wi. M te kwaze yon moun nan pwogram nan konsa. M te wè l nan pwogram nan, m te kwaze l. M te kwaze se te li t ap pale ansanm avèk mwen. M te wè l nan pwogram nan. Se te nan pwogram nan m te kontre avè l, lè m t ap di w kijan bagay yo konn deja. Ah, ok, ok. E li menm. M ap tou pwofite prezante w Manou. Manou se Fatati, Fatati se Manou. Ok. Manou, Manou. Enchante. Wi cheri, ann pale non. Kòman jou yo ye pou ou? M pa anfòm wi. E pou ou? Bon, pa fin byen. Paske depi jou m te wè pwogram nan, w sonje, bon se ak sa m ap reflechi sèlman. Kòmsi w toumante lespri m, m jis ap panse avè w, bagay sa yo. Men m pa konnen. Vrèman? Wi. E poutan, m konn ap panse dèfwa tou wi, men m doute. Kòmsi m te toujou ap doute, men m pa vle pou gen lòt fi bagay sa yo, lè m te fin rankontre avè w la bagay. Lòt fi? A, e pa vre. Jis, m jis poze may mwen pou kò m. Bagay, depi lè m fin wè se ou k ap toumante lespri m. Paske gason toujou di sa wi. Gason pa janm gen lòt fi bagay sa yo. Men e pa pake kòmsi w pa nan may mwen, m pè, m pa vle fè nenpòt bagay, kòmsi pou sosyete a fache kont mwen. Tande non. Ou wè pandan w ap di sa, m fè menm ide avè w. M ap poze tèt mwen kesyon, m di bèl ti zanj tankou bèl timoun tankou w, m di kon ou pa ka pa gen nèg, ou pa ka pa gen. M toujou ap fè ide sa. Depi lè wè m fin pale avè w. Sa? Lavi a e konsa l ye, kòmsi w ka panse m genyen, m ka panse w genyen tou. E pi devan n ap wè èske sa m t ap di a se reyèl. Konprann? Mesye a ap pale, demwazèl w avè l la pa di anyen. Bon, sa n ap di an ka pa enterese m, men zòrèy mwen ap ban. Wi, m konprann, men jis m pa konnen. Se pa anrejistre, w ap anrejistre telefòn ou nan men. Non, m pa anrejistre. Men ki pwoblèm ki gen misye te anrejistre? Oh, ou pa kòrèk, gon pwoblèm? Kapab se yon konminezon oubyen. Poukisa konminezon an? Non, pa sa. Oh, pa sa ditou. M pa menm. konnen si m te bò kote l nan. Non, nou pa jan de moun sa yo. Lide m pa sou sa ditou, sa n ap regle. Byen petèt ou gen dwa gon bagay w ap kache kòmsi. Non, pa kesyon kache men. Si yon moun anrejistre l pa yon pwoblèm non. Fò m di w, fò m veyatif. Paske mwen renmen w, se pou ou m ap fè tout bagay sa. Se renmen m renmen. Vrèman? Wi. Cheri m pap tèlman rete non, m gon bagay m pral regle, m pa konn si n ap wè ankò. Ebyen oke patati. Granm maten sa w gentan ale. M te byen kontan fè ti pale avè w. Zanmi m nan di w si w gentan ale wi pa di m. Ebyen oke, m ale wi. Ale? Wi. Ebyen oke. Ebyen oke. N ap rewè ankò. Yon lòt fwa. Ebyen oke. Oh, e de mesye sa w t ap pale m nan? Wi pitit, poukisa? Pitit, bon m pa konn mesye a, kisa m pral di w de li? M ka mande w si se li menm. M pa wè ki rezon w di m sa. Menm wè w di m sa, m pa renmen jan w di l la non. Ah, e pa anyen. Kòmsi se yon moun m te ka di w rekonèt bagay. Non, m pa t ka ti bay sa nan lide w, paske m pa met anyen nan lide m. M jis mande w. Se pa yon pwoblèm. Ok. M ta swete se konsa. Ebyen madanm, nou p ap rete non. Ann kontinye. Mwen menm tou m te byen antre lakay mwen paske m pa vle si nèg sa vin lakay mwen li pa jwenn mwen. Zaka non manman. M pran wi. Sè! A pa fanm sa zanmi avèk akrena sa? A m pran. M ap reziye m. Bon. M ap reziye m. M ap reziye m. Kòm tout moun se moun, tout moun pa menm. Sa ka rive lòt la konsa. Li menm li pa konsa. Fò m chache wè Dòf la wi. Fò m chache wè Dòf la pou n fin pale. Mesye a! M konn tande yo di m chak jou mesye sa sou plas. Se pa jodi a m ap chache malandren an. Men jodi a mesye, m ta rankontre avè l, si m jwenn avè l e mwen k konn sa m ap fè avè l. M tèlman bezwen l la e mwen. Kèt men, sa e pa Nika, manman pitit mwen, kèt sa m pral di l la menm. Kèt. Anben ok, m ap ba l yon may. M pa konprann. E pa jodi a m ap chache w non. Chak jou yo di m ou sou plas la, lè m pase m pa wè w. E w ap kite pitit mwen nan men w ou pa janm okipe m avè l. Cheri ban m di w. Ban m di w cheri. M se mari w. Kòmsi nan lari a la moun ap pase. Ah bon, ou se mari m. Ou pa ka met men nan lestomak mwen konsa cheri. E konsa pou m bon, ou se egzanp pou la sosyete. Nou se egzanp pou la sosyete. Se vre nou gon timoun, nou gon timoun se vre. Ou wè komès sa m t ap fè a, yo tèlman achte kredi nan men m, se lajan m ap ranmase, m pa gen lajan. Bagay. Se toujou konsa. Ah cheri, se pa sa ki enpòtan. M pa konprann. Pitit mwen pa al lekòl, ou pa ba l kòb pou l manje. Tande, tande, Nika tande. Retire men nan lestomak mwen pou nou ka. M p ap deplase la. M p ap deplase non. Serye wi. Cheri, w ap fè m, w ap fè m wont wi. Si yon moun ap pase, li wè w fè m aksyon sa. Tande, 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 ban m di w. Deja m se papa pitit ou. Ou byen konn sa. Se vre m te konn okipe l. Kounye a si m gen yon ti pwoblèm m pa gen kòb. M pa ka ba l ankò. M panse ou ka, ou ka. Ah, ou pa gen kòb. Ou pa gen kòb pou okipe pitit mwen chak jou sou plas la, w ap bwè kleren, w ap trip avèk zanmi w. M pa ka konprann sa w ap di nan la. Non, se pa si yon moun ki ba w tripotay la. Bon, e manti, epi tou, m vin jwenn ou la, w ap sot sou plas la, w ap di m e manti. Serye manti. Nan kòm dabitid, m konn chita avèk misye. M vin la m pa wè l. Non, e pa. Ah cheri, ban m di w, tande, tande, tande. Se vre m se papa pitit. Se pou m met ansanm pou n leve timoun nan. Se vre, m gen yon moun ki gen pou l rele m la, ki gen pou l fè yon ti kòb pou mwen. Kanmenm, m gen m ba w kòb pou bay timoun. Cheri, ou pa bezwen enkyete w. N al pale non. N al pale? Wi, n al pale. Silvouplè cheri. E pa la pou m ta vin pale avè w non. Si w te bezwen pale avè m, ou ta vin lakay mwen vin pale avè m. Ou ta vin wè pitit la. Ou lage nan. Cheri, ou konnen mwen renmen w non. Sa ou pa M wè sa wi. Mwen konnen se yon moun ki pa t janm gwo. Solisyon e lopital pou ale. Wi, wi, e lopital, kòman sa? Kanmenm fò m al lopital la. Oh. Se pandan m ap pase m ap sot lekòl, mwen wè bò komisarya se yon bann welele welele, moun ap fè videyo bagay, epi lè m pwoche pou m mande sa k genyen, lè m gade mwen wè Dòf la ak Jeff, yo di m yo bare nan.